O wi, tristès yo fini. O wi, soufrans yo fini. An verite, sezon sa, se sezon delivrans mwen. Hello guys! Pa bliye m se nèg Meksik lan. E jodi an la, m pote yon bon nouvèl pou tout moun ki te enskri nan òganizasyon sa ki rele A Otro Lado a. E òganizasyon sa kòmanse ap mete lajwa nan kè tout imigran ki te enskri. E pa bliye, ou menm ki apèn tonbe sou videyo m yo, m ap mande w pou abòne epi tou pataje pou w kapab toujou jwenn pwochen videyo n ap gen pou n lage sou chanèl oubyen paj sa. Jan m di l nan tit videyo a mezanmi, se konsa li ye. A Otro Lado nan moman an la k ap met lajwa nan kè tout imigran ki te enskri nan òganizasyon sa. E pou le moman, yo nan moun ki te enskri apati de janvye yo la, e se moun sa yo kòmanse ap rele nan moman an la. E kòman m fè konnen tou? E se paske, daprè rechèch mwen fè, e nou konnen ke m plen zanmi k ap ekri m ki te konn ap mande m enfòmasyon pandan yo Meksik, men lè m rete, m wè chak tanzantan, grenn sa di m, li antre, li antre. Ebyen mwen menm sa m fè, m antre an kontak avèk moun sa a, epi m chache konnen nan pa ki mwayen li rive antre lòt bò a. E se konsa, plis moun mwen jwenn, e pandan jounen an la, m jwenn nenpòt 7 moun, toule 7 moun sa yo, se moun ki antre avèk òganizasyon sa ki rele A Otro Lado a. E m ap envite nou tande yon konpatriyòt, li menm te antre an kontak avèk li tou. E e pa sèlman ayisyen pou m byen di nou, gen blan tou, e lè m ekri blan tou, se menm koze a, e gen menm ki ekri m ki fè m konnen ke yo prale apati de mèkredi k ap vini la. Sa vle di ke ou menm ki te enskri nan òganizasyon sa, si ou wè yo poko rele w, m ap mande w mete telefòn ou tou prè w, pa mache kite l lakay ou, paske nan moman an la, se moun y ap rele pou antre nan peyi Tonton Sam nan. Sa vle di ke òganizasyon sa, ou menm tou si w potko enskri ladan, m ap envite w fè sa kounya. E m ap gen pou m lage link lan anba yon kòmantè pou ou, w ap jis klike sou li epi pou w ranpli fòm nan, e konsa tou y ap kapab rele w trè byento. Pa bliye m se nèg Meksik lan, abòne, pataje, m pral envite nou tande konpatriyòt sa epi n ap wè ke se pa manti m ap bay. Kòmsi w te konnen wi baz. Se kòmsi w te konnen nèg lage pye l wi. Depi yè la nèg nan wout wi, Miami la wi menn. Bon se nan Otro Lado wi m te enskri, Otro Lado m te enskri. M te enskri depi janvye m te enskri. Depi janvye. Apre sa, kounye a m wè yo rele m kounye a, moun yo te rele m depi